Divès inite reyini anba a la, anba vilaj, nan moman w ap tande m la menm. Divès inite reyini devan vilaj, nou pa konnen si se paske popilasyon an fin rele anmwe nan dèyè Frantz Elbé a. Nou pa konnen si se paske polisye yo fin di yo ka goumen an, enben, Frantz Elbé apèn desann divès inite la devan vilaj, anjen lou, nou kapab di la, se kesyon de lòd la pou yo antre, men anpil kout bal deja ap pete, n ap mande pou popilasyon an rete vijilan, pou yo rete tou, nenpòt alèt yo ta jwenn pou yo desann al pote polisye yo sekou, sa k te pase 12 mas la p ap pase la, kesyon kòmsi polisye ap mande ranfò, e laprès ap fè vwa polisye yo pase, polisye yo pa ka jwenn ranfò, popilasyon an la tou. Popilasyon an la tou, enben daprè sa Alo Lapolis fè, dayè, yon moun pa ka di nou, n ap andomaje travay lapolis. Se Alo Lapolis ki poste l. Li fè konnen ke dezòmè lapolis pran dispozisyon devan Vilaj de Dye la. Sa vle di ke se kesyon de lòd y ap tann la pou yo penetre. Rete la, nou pral pèmèt ou wè sa an videyo, jan ke nou deja ap gade l sou ekran la. M panse ke se pou nou l ye, nou pral gade l nèt. Nan moman an la, nou kapab di, gon dispozisyon lapolis pran la devan vilaj, blende, anjen lou ak divès lòt inite, operasyon an dwe mennen. Frantz Elbé pa gen fè bak. Se la ke m ap wè èske an reyalite pou fè m anlve mo ti vakabon m te di w la. M ta renmen w fè m anlve l. Fòk ou mennen operasyon an. Si nou deja gen anjen lou, daprè sa lapolis, mwen menm tout sa m ap di la e daprè lapolis, se pa mwen ki envante anyen. Lapolis apèn poste l la. Si nou deja gen anjen lou mezanmi, dayè videyo sa n ap gade a e sou yo m pran l. Si nou deja gen anjen lou, nou deja gen divès inite, sa n ap tann? Sa n ap tann? Kounya la talè w pral tande yo antre nan baz. M la, m la, m la. Gade, dwòn mwen la sou nou. M pral gade pou m wè èske n ap fè antre nan baz. Pèp la dwe konnen ke nan moman menm ke y ap tande m la, lapolis pran yon dispozisyon devan Vilaj de Dye. Tout kondisyon apèn reyini la pou lapolis ta mete fen ak kesyon Vilaj de Dye sa, ak kesyon Gran Ravin sa, ak kesyon Savann Pistach sa. Lapolis dezòmè la, polisye yo di yo prè pou yo goumen. Nou pa konnen èske Elbe ap bay lòd, men sèl sa ke nou ka di w, dispozisyon deja pran, polisye yo kanpe la, y ap sèlman tann lòd, mesye nou ka antre, pou yo antre al bay popilasyon an sa yo te bezwen depi kèk tan an. Popilasyon ap soufri. Frantz Elbe ou gen randevou ak listwa. Polisye yo deja anba, anjen lou deja disponib. Pa gen fè bak. Se la m pral wè èske Frantz Elbe son ti vakabon vre. Pa gen fè bak paske si tout kondisyon reyini pou operasyon mennen, pa ka gen fè bak la. Pa gen fè bak mesye. Pa gen fè bak. Frantz Elbe pa gen fè bak la. Videyo a la, m pral kite nou wè kèk sekans daprè sa CRP poste e k ap travay nan bwat kominikasyon lapolis la. Bon, nèg sa yo toujou bay kèk ti imaj, men n ap mande pou kalite imaj yo pi bon. Enben, nan moman an la, dispozisyon lapolis pran devan vilaj, nou pa konnen èske Frantz Elbé ap bay lòd pou yo antre, men anjen lou deja disponib, divès inite tankou SWAT, boy, UTAG yo deja disponib selon lapolis, paske m pa envante anyen, pou nou pa di ke, oh, lapolis nèk ap mennen operasyon, jounalis yo vin, non, lapolis menm fè konnen ke dezòmè gen dispozisyon ki pran la devan vilaj, se yo ki di sa, se sa m vin di nou. E m pa di nou ke lapolis antre anndan vilaj. A note, mwen di nou ke dispozisyon pran, èske Elbé ap bay lòd pou lapolis antre? Jiskaprezan, jis jouka moman w ap tande m la, pwen dentèwogasyon, men sèl sa ke nou ka di w, anjen lou, UTAG, boy, SWAT, divès inite nan lapolis la deja anba la, se sèlman lòd y ap tann pou yo mete fen ak kesyon bagay Vilaj de Dye sa. Ann viv an imaj kèk sekans.